Ba, mesye, ba, m gentan rive la. Ala bagay se lè yon nèg milyonè. Lè w te malere, pa gen moun ki wè w non. Depi w vin gran nèg, wè fanmi ki t ap imilye w. Tout kounye a l ap chache konn enpòtans ou, ou vin gen nan men. Gade mwen menm granmoun Ti Bwazi jounen jodi a, mwen gen yon faktori. Sa faktori yo di? M gen livrezon. Se pa ti konsa. Ti Don, koupe sa sèk wi. Nou wè bèl biznis sa yo se pou mwen. M sonje yon lè, yon ti fanm te kwaze ak èy. M di cheri m renmen w. Li di ou pa kanpe sou anyen. Enben jounen jodi a li ta renmen antre nan vi m. Kèkyè! Epi sa li pa mache menm pou ti fi mache pou bal. Nan lavi sa pa gen kenn fanm kap pran yon gason fò pou ret ak li. Li pi fasil pou yon gason pou yon fanm pòv. Li ret ak li, li lwe kay mèt li, li lwe kay pou li, li marye ak li. Men jamè yon fanm ki grandam pran yon gason malere ret ak li. Konsèy granmoun wi mesye, anote sa. Bon, la m pral fè yon ti mache la epi nan. Bon. Bon, fè yon ti kanpe la toujou. Te m gade faktori yo. Mwen m gade moun k ap travay ak kè.